Mezanmi, Rivyè Lèzanglè nan moman siklòn sa ki sot pase a la, sa pa dous menm e popilasyon an resi revandike. Depi m konnen mwen fèt, chak kandida, depi lè m ap patisipe nan eleksyon, Prezidan Preval vini li fè kanpay li anba sou zòn Lèzanglè, l ap fè pon an. Prezidan Preval pou jiskan manda l fini, pon an pa janm fèt. Prezidan Mateli vini, li retounen fè kanpay li sou pon Rivyè Lèzanglè a toujou, ebyen Prezidan Mateli eli, li fè 5 an manda l, li pa reyalize pon sa. Ebyen youn nan gwo bout tonton pwoblèm nan, Jovenel Moïse parèt ak bèl kanpay tou fle tou flam, l ap fè kanpay pou l vin fè pon sou Rivyè Lèzanglè, Jovenel Moïse pa janm fè sa ki rele pon vre. Ebyen prezidan Jovenel kòm manda paw la pako fini èske wap pase menm jan avèk lòt 2 ansyen prezidan yo? Ebyen pèp lèzanglè a te leve kanpe pou yo fè prezidan Jovenel chonje lèl te vini nan kanpay te gen lapli li pase nan rivyè a li benyen ladan an nou al koute moun lèzanglè. Bon jodi a nou menm nou la nou se yon komite challenge ke nou mete sou pye pou ke nou fè yon seri de challenge pou pon sou rivyè lèzanglè a ki pa janm fèt. E rivyè a se yon rivyè ki rete nenpòt moun ki vini pou fè politik yo fè politik avè l. Yo toujou di ke depi yo bon, depi yo senatè, depi yo depite, depi yo prezidan, depi yo majistra, eben y ap fè pon an. Eben a chak fwa konsa pon an pa janm fèt, eben nou menm antanke komite a nou mete inisyativ sa sou pye pou ke nou mande otorite yo pou gade kòman yo ka deside sou pon an. E n ap mande menm kominote entènasyonal la èd yo pou ke yo kapab sipòte Lèzanglè pou pon sa fèt. Paske nou menm, e pou popilasyon Lèzanglè a, pon an sou rivyè a se devlopman komin nan. Pon an sou rivyè a se li menm ki pi gwo bezwen nou, se li nou plis bezwen pou moman sa. Rivyè a li nan premyè, dezyèm e twazyèm seksyon. Sa vle di li patisipe nan toule twa seksyon yo. Se li menm ki separe twazyèm seksyon avèk premyè seksyon e ni dezyèm seksyon. Sa vle di gen yon seri de zòn tankou Boko, tankou Lozye, zòn sa yo rivyè a ale avè yo, li pran tout. Ok, moun sa yo se nan lòt zòn yo blije al abite. Sa vle di fòk otorite yo, n ap mande yo pou yo panse avèk rivyè Lèzanglè a pou nou. Rivyè sa a, li pran tout tè nou. Pa egzanp, nou konnen tout tè Lèzanglè se grenye dlakot lan. Men piske Lèzanglè se grenye dlakot lan, sa vle di rivyè sa a, li konn touye anpil moun. E n ap sonje epòk prezidan Mateli, li te nan kanpay li, rivyè a, li kanpe nan mitan e rivyè a, li te di l pral fè pon sa a. E nan bidjè Preval, li di l pral fè pon sa a. Nan bidjè prezidan Jovenel aktyèlman ki sou pouvwa a, li di l pral fè pon sa a. Li pa janm rive fè pon sa a. Objektif nou jodi an, se pou n di otorite yo, ebyen, pon sa a ki se ekonomik nou, ki se devlopman nou, ki se kilti nou, ki se richès nou, nou mande, ki se bezwen nou, nou mande otorite ki la yo, otorite ki vle ta vini an, pou yo aji prese pou yo kòmanse avèk pon an. E si se pa sa, popilasyon anglezyèn nan di, kèlkeswa moun ki vle vin kandida, li p ap patisipe nan eleksyon avè yo. Pwoblèm nan li trè klè, e mesye yo, si yo gen kòb nan men yo, yo ka kòmanse pon an, li t ap trè enpòtan pou moun Lèzanglè. Paske lè rivyè an kri, l ale avèk menm bèt, menm tè, nou pa jwenn anyen ditou. N ap mande pou otorite konsène yo, si yo te ka fè yon bagay prese prese, rapid vit pou nou, l t ap ankò mye. Nou t ap byen renmen pou gouvènman an jere sa pou nou, tanpri. Gen lòt kote ditou pou moun pase pou antre Lèzanglè. Sa se yon bagay, se yon pasaj oblije l ye, paske pa gen lòt kote pou moun pase pou al Lèzanglè. Lòske larivyè a, tankou konfrè nan di l an kri, ebyen, pa gen kote pou pase. Elèv ki rete Boko, elèv ki rete Kafou Kòs, elèv ki rete nan Kòs, elèv ki rete nan Kas premyè seksyon, elèv ki mache Lèzanglè, lòske rivyè a fè yon mwa, pa gen sa rele ekonomi nan Lèzanglè. Sa vle di, konn gen 50, nenpòt 50 kamyon k ap chaje nan mache sa, ebyen depi rivyè an kri, sa vle di rivyè sa, nan moman sa, li enpòtan pou nou, pou yo fè pon an, pou yo andigue rivyè a, de Lèzanglè jiska rive Demapou pou nou, lè sa n ap santi n alèz pou. moun Lèzanglè ka gen yon souf, ka bouke. M panse ke se sa k fè ke nou mete komite sa a sou pye. Komite sa a, se yon seri de challenge nou pral fè. Nou gen anpil bagay nan package nou. E se premye mouvman ke n fè e n ap kontinye fè lòt mouvman pou jiskaske otorite yo kapab mete men nan pon an. E pon sa a, li pa, e pa sèlman moun Lèzanglè ki pou pale de li, ki pou mande pou l fèt. Pase Pòtapiman, depatman Sid, ni lòt zòn yo, yo dwe mande, yo dwe leve, yo dwe mande otorite yo pou fè pon sa a. Paske Lèzanglè se la a, moun Pòtapiman, moun Wòch Bato, tout kot Sid la nèt, tout ti biwo se la yo leve pitit yo. Paske nou menm Lèzanglè nou pwodui. E sa k fè pon, lè pon an vini, lè rivyè a vini, padon, ebyen, mache yo pa bon. Moun yo pa ka vin nan mache. Sa vle di se pwoblèm tout moun, tout depatman Sid la, tout peyi a ke pon Lèzanglè a ye. E sa k fè n ap mande otorite yo pou yo fè pon an, oke, men sa ap bon pou ekonomi depatman Sid la, sa ap bon pou Lèzanglè, se sa ki enpòtan, ki primòdyal pou nou, pou moman sa a. Prezidan an te pase, li t al Tibiwon. Soti l soti, li te kanpe la sou mache a. Li te kanpe, moun yo te di m pou m mande l lajan. Mwen di non, prezidan, se m ale Okay. Mwen sot Okay, lè m rive la, Gran Rivyè manke pran m, l ale avè m, se yon moun ki sove m. Men se pa lajan m bezwen, se pon an m bezwen lè m sot Okay pou m pa mouri lan dlo. Pon an! M pa mande lajan, m pa bezwen anyen, se pon an m mande pou lè m sot Okay pou m pa mouri lan dlo.